Hey, kòman nou ye? Kòman nou ye? Peace and fabulous. Peace and fabulous. Peace and fabulous. Fierce and fabulous. Nou lakay la. Fierce and... Ou pral pa di l, pale mal di l, kounye a l korije. M pa konnen lè w al di l, sorry. Ou pa di l, m di Fierce and Fabulous plizyè fwa ou pa di l. Anyway, bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou nan kay la ankò avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou. Si nou poko abòne avèk chèn YouTube nou an, kisa n ap tann? Al fè sa lè nou fin gade videyo a. Pa bliye like, kite yon ti kòmantè. Pa bliye ti klòch la, klike sou li yon fason pou lè nou lage videyo a, piw! Pou gentan konnen l monte pou ka al gade l, pou pataje avèk lòt moun, lòt zanmi w a fanmi w pou n ka vin gade jimèl yo k ap ba nou bon ti entertainment epi pataje kèk bon enfòmasyon avè nou tou, sa depan de ki sijè a. N ap retounen aprè entwo a. Twin Station Talk, Fierce and Fabulous. Jodi a, nou pral pale de yon sijè, gen de fwa ki yon ti jan difisil, ki yon ti jan sansib. Se yon bagay, kisa k fè moun sexy? Kisa k fè moun sexy? Èske se makeup? Kisa k fè moun bèl? Kisa k fè moun parèt? Fa, cheve long, rad, you know, ti rad kout. Kisa, kisa l ye? Kisa nou menm, sa sosyete a mete, nou menm kisa nou panse, kisa ou menm ou panse ki fè yon moun bèl, ki fè yon moun sexy. Yeah. E kisa kòmsi Ayisyen yo panse de sexy. Sans aller plus loin. Gon bagay m swiv Ayisyen yo renmen di anpil. O manmzèl sexy anpil e lè yo di sexy an yo di l nan sans mens. So kounya m toujou kounya gon bagay mwen ak m toujou ap korije. Tout tan m ap korije tèt pa m korije tèt mwen, m konn korije lòt moun ap di oh ou te pi sexy lontan m di no. M te pi mens lontan. Gon diferans. M toujou sexy. M jis pi gwo, but m toujou sexy. So, se yon bagay depi yon moun di m oh ou te sexy, ou te sesi sela, m toujou ap korije moun nan sa. M korije Fabienne, m korije tèt mwen gen de lè pou m ap, m fin di l aprè m di non, m toujou sexy. Konprann? So. Yeah, paske kòmsi, I don't know, se jan yo leve nou tou, yo afilye mens a sexy epi moun ki gwo non, swadizan pa sexy. But sexy an li menm son fason d'être, son fason de panse, son bagay ki kòmsi ki di ou gen konfidans, lè fini ou courageuse pou montre konfidans lan. Paske tou lè de bagay sa yo mache an menm tan. Ou kòmsi e pa gen moun tankou mwen menm, gen moun, gen gason m sonje ki avè m, yo jwenn m a cheve kout, lè yo kòmanse pale avè m, kòmanse yon ti jan, nou kòmanse ap aprann youn lòt, yo bezwen pou m kite cheve m pouse, m di non, e konsa w te pran m, e pa cheve long lan ki pral fè m pi bèl. Oh, cheve long te ap fè w pi byen. Ki pral fè m pi sexy. Tankou si y ap gade foto lontan n te genyen, kote n te konn mete, nou te gen cheve, oubyen n te konn mete fo cheve tou, oh m te pi renmen w a fo cheve, m di ou pa t jwenn mwen konsa. Ou jwenn mwen a cheve kout. Si w pa t renmen mwen jan m te ye a. Jan m konnen mwen renmen cheve kout. Sexy. Mwen renmen cheve kout pou plizyè rezon. Li fasil, m pa bezwen reflechi pou li, ou ka mete bèl, epi lè w gen cheve kout, se de gwo zanno, bagay sa yo, e yo ki fè w byen. Non, gade, m p ap voye pwen sou moun, men, on moun ki koupe cheve l kout, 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 ou pa gen okenn cheve pou w kache dèyè l. Sa vle di ke se vizaj la sèlman pou ou genyen ke k ap soti, paske pa gen cheve pou kache dèyè l. Lè fini kòmsi, fò w gen bèl fòm tèt tou, ou konprann? Ou konprann? Fò w gen bèl fòm tèt. Yeah. Menm lè m te konn, lè m te gen cheve, lè m te konn fè chou, te di m gen bèl fòm tèt, so. But kòmsi lè w kankou cheve kout la kankou li mete an valè kòmsi tout fiti w, tout jou, zye w, jan, kòman yo di, kòman yo rele sa yo? Jou. Non, bon, ou pa konn wè yo di. Jou, enben gougoun. Gougoun, tout gougoun ou yo. Ase lè gougoun lan li sharp. Yeah, kòmsi yo, li fè vin atansyon avèk pati sa yo nan vizaj ou, olye de cheve an. Paske anpil fwa lè w gen cheve long lan, se son stil ou fè, se premye bagay lan yo wè, aprè sa yo gen dwa wè vizaj lan. Men menm sa k panse ki enpòtan, kòmsi on moun ou ka vle pèdi pwa pou sante w. Tankou mwen menm, m ap nan yon peryòd pwosè kounye a pou m pèdi pwa pou sante m, paske mwen, kòmsi l ap pi bon pou mwen, paske nan fanmi m, gen moun ki fè sik, gen yon pakèt bagay pou m evite yo, konprann? M vle la lontan pou pitit mwen avèk fanatik mwen yo, konprann? So, m ap fè sa pou sa, pou sante m. M p ap fè l paske m bezwen vin pi sexy oubyen moun ap wè m pi bèl. No. Mwen menm se youn nan bagay vre, on moun ou panse ou pral di m, oh, Fabiola, oh, gad jan w vin gwo. Kisa w fè konsa? M di, oh, m manje anpil, bouch mwen, kòman w wè m? Wè dèyè m vin gwo tou? Epi m kòmanse fè defile pou yo. Si on moun ou panse w a di, oh, ou vin gwo, sesi, se sa k pral kraze mantal mwen, pral kraze konfidans mwen. Okontrè, ma chérie, okontrè. Sa vle di dèyè m vin pi gwo, ki se pi bèl kote, bagay ki bay m pi renmen ankò. So, ou panse w pral kraze m? Non. Ya m bezwen kase vant mwen. E pa pou moun m ap fè l, m ap fè l pou tèt mwen, m p ap fè l pou moun. Gon diferans. Non, but mwen menm pou bagay kankou sexy an, koze sexy an li gen diferan aspè. Kankou, gade kounye a m mete on rad kòmsi ki on ti jan dekòlte. Men, èske se sa k fè m sexy? M sexy! Sexy, sexy, sexy. Nenpòt kisa m mete. Ou konprann? Of course li sexy, li sanble avè m, sa nou konprann. Anyway, but, gen anpil moun ki afilye sexy tou a kòmsi si rad ou mete, jup ou mete an, li kout. Li kout. Oubyen rad ou mete an, li kole sou. Byen ke mwen menm m renmen rad ki. Ki pran fòm nou. Ki pran fòm mwen, ki byen chita sou mwen. M renmen stil de rad sa yo. Byen ke m mete rad ki evaze tou, but m renmen sa ki pran fòm mwen yo. But, paske se sa nan tèt mwen kòmsi m santi m pi konfidan ladan. Yeah. So kounye a lè m konfidan, se lè sa sexiness lan sòti pi plis. Men kòmsi gen moun ki tèlman, m gen de rad m konn mete, m prèske kouvri, m ka di m kouvri de la tête aux pieds, bagay lan gen yon tou, yon, kòman rele l la, turtleneck, kòman yo di turtleneck? Kou tòti? M pa konn kòman yo di l an kreyòl. But you know, kou rad ki rive jis la yo, lè fini kòmsi manch lan long. But kòmsi bagay lan tèlman, kankou ou konn wè sa ki tankou pencil skirt, kankou jup lan dwat epi li byen Li byen pran fòm. Epi ou pa gon pati nan kò w vrèman ki montre apa de figi w. Ooh, nan pwen lè m santi m sexy konsa. Sexy, kòmsi m pa montre ankenn extra po, extra chè. Lè konsa tou, mesye yo di, kèt mesye! Gad on fanm. Kèt mesye sanble a Fabiola. But you know, sa nou vle di jodi a, enpòtans pou sexy an, sexiness, se konfidans ou gen nan tèt ou. E ou pou ba tèt ou konfidans, moun pa ka pran l nan men w, moun pa ka di w lèd, moun pa ka di w bagay. Sa depan de jan, depi ou menm ou pa nan glas, kèt m bèl wi. Kèt m santi m anfòm wi, kèt m santi, nenpòt sa moun di w sa pa fè w anyen, li pa retire anyen sou po w. Because ou kwè nan tèt ou, moun ki nan vi w lan renmen w, tankou ke mari m, sa se youn nan bagay m ka di, wè mari m pa janm fè m santi m gwosè m on pwoblèm. E malgre lè l te rankontre m, m te pi mens. M te pi mens. E lè m vin ansent, m fè timoun, m vin pran pwa, m pèdi pwa, m pran pwa, m pèdi pwa, so m pa janm rete stab. But mari m toujou ap gade m di, kyèt madanm mwen anfòm. Sitou lè m mete on rad, wouch. Sitou lè m mete on rad dèyè m pou soti la, wouch madanm mwen anfòm, sesi sela. Sa fè m santi m byen. Sa pa vle di m pral pèdi pwa pou sante m. Non, m ap fè l pou sante m. But, lè w jwenn moun ki bò kote w tou, moun ou renmen ki bò kote w, ki ba w lanmou an, ki ankouraje w, ki pa fè w santi w mal nan jan w ye a non, men ki ankouraje w tou pou w fè de seri de bagay pou sante w tou. Yeah, but kòmsi jan w di a, lè w gen moun, e pa kòmsi nesesèman on mari, on madanm non, but kòmsi m gen tonton m nan, m gon lòt, li tankou on papa, tonton pou nou tou, depi yo wè nou di, Kyèt mesye, sa medam yo gen yo byen kanpe konsa? Epi yo toujou ap di, oh, èske se mennaj ou ki sou kè w, èske se yon moun ou gen sou kè w ki fè w fre? M di kòmsi m pa ka fre san m pa gen yon moun. Kòmsi tout bagay sa yo ladan kòmsi m sexy. Ou pa fè l pou moun. Yeah, m fè l pou tèt mwen. But, kankou lè w ap gade pou w bay sexy an tou, m renmen tou gen de lè lè m fin lave figi m bagay sa yo, epi m pa mete makeup, m jis pase petèt yon ti moisturizer nan vizaj mwen. Epi w mete yon ti pomad. Yon ti pomad. Anyen ankò. Epi m ap gade figi m di, oh. Figi m fre wi. M di kèt mesye. Apa, gade, gade, m pa menm gen bagay nan figi m makeup, gade, gade kòman m bèl. Gen de lè m konn chita nan miwa la m ap gade vizaj m di, oh, ou bèl wi Fabienne. Kèt, m sanble a Fabiola wi. But, yeah, m konn fè l tou mwen ap gade, kèt, m bèl wi. Sanble a Fabienne anpil nan foto. But lòt bagay lan tou, nou pap nan pale de fi, but gason yo tou. Tankou gason yo, sa sosyete an pa konsidere kòm bo gason an. Oh. Gen de la, wouch, yon gason menn, lè gason an. Jan l prezante tèt li, jan l mache, jan l kanpe. Li mache an konfidans, lè fini jan l abiye. Bon mwen m ka di mwen menm m pa fin renmen stil an pantalon anba dèyè. Mwen m pa wè sa sexy. Mwen menm. But nan zye yon lòt moun li ka sexy. But nan zye pa m li pa sexy, li pap janm sexy. Ditou pa. But m renmen lè yon gason mete yon on teni, teni an byen chita sou li, li pa twò sere, li pa twò laj. Lè fini kòmsi. Epi li gon bèl posti. Epi e m pa pale kòmsi pou li gen six pack oubyen pou l bagay, non, no. Gon moun ou jan l parèt sou ou like, kèt. Gen se de bèl teddy bear. E pa menm sa, kankou wè, se jan ora, kankou konfidans lan moun nan parèt sou ou lan, li parèt li di men mwen. Kòmsi, depi l parèt sou ou avèk konfidans lan, ou pa ka, kòmsi lòt bagay ou pa menm wè yo menm, ou pa menm wè, o, li pa gen bote sosyete ap chèche a, oswa li pa gen. Epi tou moun ki konfidan tou, li menm tou li santi li nan po l, epi anpil fwa tou, li gentan gen yon bagay plis nan tèt li. Kòmsi konfidans lan soti tou de, li soti anndan, li soti anndan. De yon entelijans, de yon bagay ki anndan l. Kòmsi. So sa vle di li enpòtan pou nou menm pou nou konnen ok. Chi pran tan gade tèt nou di kèt. M renmen sa nan mwen. Oh sa m bèl, sa m anfòm ladan m, sesi sela. Pou n aprann apresye sa n renmen nan nou menm. Apre sa nou ka di ok m pa fin renmen sa, m ta renmen chanje sa. M pap chanje l pou lòt moun, m ap chanje l. Kisa moun konn di k pi sexy nan ou menm? Dèyè m. E dèyè m yo toujou di. M pa gen, m pa gen. I mean, tete pa bezwen gwo pou l sexy. Sa pral depann. Paske gen moun ki renmen gwo tete, gen moun ki pa renmen gwo tete. Eskize m, but no. Men m renmen dèyè a tout bon. Paske imajine w ti pitit mwen ap fèt, lè l soti, yonn nan bagay, de bagay m mande, èske se yon tifi vre, èske l gen gwo dèyè? Bon, mwen menm, kòm li pa mande m ki pati prefere m nan. Oh, sorry. So, m ap reponn, m ap reponn tèt mwen, ou konprann? Sorry. M ap tann pou l mande m, li pa mande m. Ok, ki pati prefere nan kò w? Bouch mwen. I love my lips. M renmen lip, lèv mwen, lè fini. Malgre kòmsi ou konn wè yo di, moun nan gen dan. Konnen e premye fwa m konn sa? M pa janm konnen se lips ki bon, ki sa m renmen non. M te panse dèyè w, m te panse w te sa. Janm ou. Paske m sonje sitou, li te konn jwe volebòl anpil. M renmen janm mwen tou but kòmsi m renmen lèv mwen, m renmen sourire mwen. Ou pa wè lè m ap fè foto, m renmen kankou lè m ap, m renmen lè m souri nan foto, paske m santi ke lè m souri nan foto kòmsi li vin gon, li ba l yon lòt aspè. E m jwenn anpil moun fè m konpliman tou sou sourire mwen. E sourire fè moun sexy. Imajine yon moun, m pa, sou. M pa sexy menm. Non, sa se w ap fè yon min mòg, but sa w ap fè. Non, but kòmsi li parèt. Non, but non, I'm just saying, tankou gen moun ki parèt byen move, ou parèt yon moun an sourire. Non, men m p ap souri, but m ap smile. Ou souri, kòmsi sourire lan leve kò. Sa vle di gen diferan bagay, pou moutre nou gen diferan bagay ki ka fè yon moun sexy. Epi tou, premye bagay la ki enpòtan, sexy a se ou k pou wè l anvan. Depi ou wè l anvan nan tèt ou, E m pa pale de gwosè non, sexy a ou pou wè l anvan, sa vle di konfidans se nan ou pou l soti. Now, lòt moun ka ajoute sou li fè konfidans lan grandi plis. Konprann? Men pa janm kite sa lòt moun kraze konfidans ou te genyen deja. Yeah. Pase ou gentan, sa fè l bon ou gentan gen yon bon baz konfidans deja. Lè w gentan gen yon bon baz, menm sa yo di a, l p ap bagay ou. Kounye a. So li vrèman bon vre kòmsi se ou menm ki pou kòmanse renmen tèt ou, epi kankou si w ap chanje yon bagay nan ou menm pa fè l pou lòt moun, fè l pou ou menm nan sans ke kòmsi petèt se pou sante w, epi pou kòmsi pou santi w yon ti jan mye de tèt ou but se pa paske w se obsede de sa yon lòt moun panse de ou menm. Bondye fè yon bon travay avè nou, Bondye se bon bagay li kreye. Se nou menm ki chanje l ki fè l vin tounen yon move bagay. Ou panse Bondye t ap kreye nou nenpòt moun nou konsidere ki di ke oh sa pa standard bote a bagay sa yo. Non, si w swiv byen, chak moun gen kina yo. W ap parèt sa w panse k bèl la, m ka di wouch sa, tankou li menm gen de bagay li konn twouve k bèl, m pa twouve k bèl. Sa vle di ke sa pa vle di m retire nan bote sa l wè a non. But sa pa vle di sexiness lan sijektiv. Sa vle di ke mwen menm sa m wè sexy, li gen dwa pa twouve l sexy. Exactement. But an menm tan tou, anpil fwa, le fait ke w parèt tèt ou kòmsi tankou santi w sexy. Ou vann tèt ou. E tankou sa m prezante w la, sa m vle w wè a, se li w ap wè. Se, si m parèt m gentan moutre w m sexy, m se, gen de seri de medam m konn ap gade yo, epi konn ap di, yo konn ap di gwo medam pa sexy, yo pa sexy. Gen de seri de medam m ap gade, m like, kèt medam yo anfòm. Like, yo mete seri de bèl rad sou yo anfòm. Sa vle di, sexy an, li pa an rapò a gwosè, gwosè kò. Li an rapò avèk kalite w, li an rapò avèk souri w, li an rapò avèk cheve w, li an rapò ak konfidans ou, li an Fizik lan ladan tou, fizik lan ladan tou. Men se jan w santi w de fizik lan ki pral fè l parèt sexy. So, dènye mesaj. Dènye mesaj nou ta renmen kite pou ou se, Grandi konfidans nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. Al devan miwa w lan, gade tèt ou. But gon moun ki te menm fè m di konsa ke Petèt ou gen dwa rete pou fè yon photoshoot pou tèt ou kòmsi fè yo fè yon photoshoot pou ou pou w ka vrèman wè Bote w. Bote kò w. Yeah. So li enpòtan pou. Bon, ou konnen se m rive nan nivo sa yet, but you know. Bon, li enpòtan kòmsi pou w renmen jan w ye a, nan moman kote w ye a, renmen l. Nou bèl. Pataje avè nou kisa n panse ki sexy, kisa k reprezante yon moun ki sexy, ni nan gason ni nan fi, ki pati nan kò nou nou pi renmen. Exactement. So, nou menm, sa ki enpòtan pou nou se konfidans. Sa pa vle di nou pa fè de seri de chanjman nan fizik nou pou sante nou. Men, on moun pa panse pral di m, oh, ou gra, ou sesi, sela, sa pral kraze konfidans mwen. N ap tann kòmantè nou yo, fè m konnen kisa nou panse de sijè a, kisa ki nou twouve ki sexy nan kò nou. M pa bezwen, bon, si nou vle n ka di sou mwa Fabiola tou, but mwen menm m p ap pran l mal. Pa kòmsi nou menm pale de nou menm, kisa nou renmen nan kò nou, kisa nou konn twouve pi sexy nan yon gason oswa nan yon fi, e kisa nou panse ki fè yon moun sexy. So, n ap tann nou pou pwochen videyo a. M espere nou te renmen videyo sa ke nou te fè pou nou an. Nou te ka pale plis but ou konnen tan an kout. So kounye a, n ap tann nou nan pwochen videyo a. Fierce and Fabulous. We out! Fabulous.